Majistra, majistra, tande, ekoute, ekoute, ekoute. Silans, silans, silans. Sa k pase la, se komeraj. Sa komisè a fè a, se komeraj. Pa gen anyen pou wè avèk lalwa. M ap esplike nou klè. Men ki sa l ye. Lalwa di ke lòske gen yon krim ki komèt yon kote, komisè gouvènman an, li gen pou devwa li debake nan domisil moun li sispèk ki prevni an. Sa l ap fè? Si gen papye, si gen ekri, si gen achiv, l ap sezi yo, l ap poze sele sou yo. Kòman w imajine ke sa genyen plis ke 10 jou ke madmwazèl Kenya li mouri nan dè sikonstans doutez nan lopital de la Place? Komisè gouvènman an li la nan Okay, li pa janm fè anyen. Li tann 8 jou pase, li vin nan lopital la, li fè yon desandèlye, li pa fè okenn ak konkrè antanke chèf de pousuit. Nou di ke sa komisè a fè la, se komeraj, li pa gen anyen pou wè avèk lalwa. Si komisè a t ap fè an sòt ke Kenya te gen jistis, konn sa pou l ta fè, si l te vle bay jistis. Le menm jou li te enfòme de sitiyasyon an, li t ap gen pou devwa pou yon jij de pè akonpaye l, antre anndan lopital la, sezi bann videyo yo, pran achiv la, mete yo sou sele, jan lalwa di l nan atik 25, 26, 27, 28 Kòd kriminèl la. Men, kite 15 jou pase pou kisa? Se paske w konnen ke sèvè videyo a la, li pa gen kapasite pou l konsève anyen apre 72 è. Ou kite l pase eksprè. Yon bagay ke pou n konprann, nou pa nan yon sistèm de lwa enkizitif kote ke se akize a ki pou vin defann tèt li. Se ou menm kòm chèf de pousuit ki pou chache prèv pou di m nan men sa w fè. Kòman jodi a w vin la, apre plis ke 14 jou, olye ke w te sezi bann yo, ou poze sele sou lopital la? Se pa sa n ap chache. N ap chache prèv, n ap chache endis ki pwouve kilpabilite lopital la nan sa k pase Kenya. Ou pa ka chèf de pousuit pou m vin nan lopital la pou m santi ke e mèt lopital la, enfimyè k ap travay yo, yo santi yo konfòtab avèk yon chèf de pousuit. Sa pa egziste okenn kote o mond. Lòske w nèg komisè gouvèneman, lè nou, lè yo pale de ou menm ou kote fòk moun pè. M te etone m wè yon jij de pè vin la pou yon anplwaye lopital la di ke l pa annafè a pèsonn ki avèk komisè gouvènman an. E ke jodi a nou wè sa klè, li vin fè yon demagoji la. Nou pa mande poze sele sou lopital la. Lopital sipoze rete ouvè pou bay sèvis a moun li kapab. Lopital la ap rete ouvè, komisè ap sezi bann videyo yo, l ap sezi achiv la pou moun wè a kilè Kenya antre la, a kilè l desede, alòske gen yon batay.